Popilasyon la leve kanpe kont Fils-Aimé avèk tout lòt bandi parèy li yo ki gen yon plan byen detèmine pou revoke komisè Muscadin. Ebyen, genyen popilasyon voye yon pinga bay Fils-Aimé sou revokasyon Muscadin ki nan lis li a. Fils-Aimé fè konprann li pap travay avèk komisè Muscadin. Ebyen, gen yon plan la pou yo revoke komisè a. Ebyen, plizyè militan, plizyè konpatriyòt ayisyen ki nan dyaspora, ki nan peyi Dayiti tou, ki leve kanpe, ki fè konnen, atansyon, Fils-Aimé, depi ou gen dwa manyen komisè Muscadin, peyi a ap leve kont ou. Ebyen, ban m pase deklarasyon youn nan zanmi la, ki se Majeste, ebyen, ki voye yon mesaj, yon pinga bay chèf bandi ki rele Fils-Aimé a, ebyen, ki se yon lòt Ariel 2, ebyen, ki vle revoke komisè Muscadin. Alò, ban m pase deklarasyon, e n ap tounen, medam, mesye, rete branche. Jodi a la, nèg la li menm li kanpe nan yon komin l ap jere, yon depatman l ap jere. Jodi a ou di konsa, ou chwazi revoke Muscadin. Poukisa? Sou ki baz e ki fon? Lè w revoke nèg la, kounye a la ou di ou revoke l, ou pral voye bann mèsenè yo, bann vòlè, bann kriminèl asasen pou al kraze Nip, pou al kraze lakay li, pou al kraze. M di popilasyon ki bò kote Muscadin yo, leve kanpe, pa okipe ankenn sans, sa vle di Muscadin p ap fè yon pa. E Alix Didier Fils-Aimé, si w gen grenn nan mouda w desann anba kote Muscadin ye a, di ou menm ou vin revoke l. Pou w wè si pèp la ki anba a p ap pouse w bwa kale. Paske se bwa kale ou pral chèche nan men pèp. Pèp ap ba ou l. Paske ou remèt de kò w, pèp ap pouse w bwa kale. Depi ou remèt de kò w, ou pa vle pou peyi a mache, pèp la ap pouse Alix Didier Fils-Aimé ak tout kriminèl vòlè ki nan lis ki kote Alix Didier Fils-Aimé yo, tout ap pran bwa kale. Mwen menm m te di sa, se G9 ki t ale e G9 tounen. Ki te gen 9 prezidan vòlè, nou wè tout prezidan vòlè sa yo, pa gen yo ankò. Peyi Dayiti kounye a pral rale yon souf, Alix Didier Fils-Aimé, yo pote mesaj pou li, sa k gen pou rive l, l ap rive l. Se pa mwen k di l. Se sa yo di. Jodi a nou di peyi Dayiti, si se Alix Didier Fils-Aimé ki desann an pèsòn vini pou l revoke Muscadin, di l n ap tann li. N ap ret tann li nan Nip kote Muscadin ye a pou n ret tann revokasyon an paske se pèp la li pral revoke. Se pa Muscadin, se pèp la. Pèp Nip lan se li menm Muscadin pral, Alix Didier Fils-Aimé pral revoke. Se pa Muscadin. Jodi a la, se Muscadin ki te rann kote sa yo pa t kraze. Muscadin goumen yo, li fè jiskaprezan zòn sa yo pa kraze. Yo rete pa kraze. Ebyen si kounye a la Alix Didier Fils-Aimé blan an mande l pou l revoke Muscadin, di l misye desann pou kò l al pote lèt la, pa bay ankenn isye pote lèt revokasyon misye ba li, desann pou kò w ou menm al revoke l si w gen grenn nan mouda w, epi pou w wè si pèp anba sa p ap pouse w bwa kale. Pase pou peyi a ka tonbe nan kawo, nan konbe tonbe pou l tonbe ankò? Yon peyi deja nan kawo. Jodi a la pitit malere a malerèz se kouri y ap kouri, se kout bal pasi pala, ou tande se chen k ap manje moun, kochon ap manje moun, y ap fè trafik dògàn avèk moun. Te gen bagay konsa? Se kawo sa! Se depi lè nèg yo fin kraze lame. Lame te gen 56 900 sòlda ladan l. Aristide a dyòl kochon l lan vini l kraze yon lame. Li jwenn k ap fonksyone epi kounye a la, epi w wè nèg yo fin kreye kawo yo, yo fin foure peyi a nan kote peyi a rantre la. Epi kounye a pèp la nan soufrans li menm pou kò l. Jodi a la konbyen moun ou tande ki nan pèp ki jwenn yon benefis? Nou gen richès nan tè nou la ki pou devlope Karayib la nèt. M pa bezwen di w pou Ayiti. Epi pèp ayisyen nan soufrans konsa. Jodi a m di nèg yo, mwen menm mwen nan mouda yo. E m di nèg yo, pa gen anyen k ka fè m bese lèbra, yo konnen Majeste pa konn bese lèbra. Peyi Dayiti se pou Ayisyen, fòk Ayisyen ka viv ladan l. Dan noran, pwen de trèt, se sa ki te di. Du sol, soyons seul maître. Se sa ki di. Sol soyons seul maître vle di kisa? Se tè sa se pou Ayisyen li ye. Jodi a la, nèg yo fè kontra tout kote. Fè kontra nan tout kwen. Ou tande? Retire pil lajan, fè kontra pil. Pil ane, konbyen tan nèg yo ap fè kontra? Kounye a la, malere ak malerèz li menm, kisa yo ba yo nan kontra yo a? Jodi a la, kout bal nan mouda malere a malerèz yo, se li menm sèlman yo merite? Pitit sòyèt yo pa ka dòmi lakay yo, se sa sèlman yo merite? Fè trafik dògàn avè yo, se sa sèlman yo merite? Jodi a nou di pèp ayisyen an, kale je w. Kale je w! E tout sa k ap fèt la, m gen enpresyon je pèp la kòmanse kale pou l wè moun ki avè l ak moun. Felisite Moïse Jean Charles pou l vin chèche bwa kale paske se bwa kale l ap vin pran. M di pèp la deja depi nou kwaze Moïse Jean Charles pa gen lòt bagay pou yo fè avè l non. Se bwa kale pou yo ba li wi. Ou pa wè gen yon piti nan yon videyo ki di Moïse Jean Charles m ap pede rele w ou pa janm pran ou pa janm pran apèl ou wè sa l fè li gade misye l kouri. Sètadi pou montre w se pou moun misye pa gen sa yo rele moun lakay li. Moïse Jean Charles pa gen tras moun. Moïse Jean Charles se yon bèt. Se yon bèt fewòs Moïse Jean Charles ye wi. Se yon nèg ki kanpe k di kraze peyi l. Lawousi a Lachin a vin kon. Konbyen moun anndan yon peyi k ap kanpe pou l di kraze peyi l? Yon nèg ki renmen peyi l pou l ta mande moun al kraze l. pou l di lòt peyi pral vin konstwi l pou yo. Nou wè misye pa gen tèt. Nou wè misye se yon nèg ki esèvele. Misye pa gen sèvo. Jodi a m di pèp la, depi nou jwenn Moïse, pa gen lòt bagay pou n fè avè l. Pouse l bwa kale, e se bwa kale l ap vin chèche, nan lari a l ap pran l, e tonnè kraze m l ap pran l. An l pap ka vin nan lari a non. A kiyès li pral vin nan lari a? E mwen menm si Moïse Jean Charles jwenn ansanm avè m, m pa bezwen di w, ki p k ap ansanm avè m nan, sa y ap fè Moïse Jean Charles la p ap piti, paske se yon vòlè, se yon kazèt peyi, Moïse kraze peyi a deja. Moïse kraze peyi a deja, ansanm avèk tout gang parèy li yo. Jodi a ou pa t janm tande Anèl Belizaire te di konsa se Moïse ki kreye Viv Ansanm. Viv Ansanm pa kreye tèt li. Jodi a m panse si yo gen pou yo te rele lajistis, pa gen lòt nèg pou yo ta rele lajistis ke Moïse Jean Charles non. On nèg non l site nan tiye prezidan. Non Moïse Jean Charles site nan tiye prezidan. Jodi a la kisa yo di avèk Moïse Jean Charles? Ou pa wè se gwo pil lajan, se pil sak lajan lè l te mete nèg li yo pou yo al bwote pote ba li. Kisa w wè Moïse Jean Charles te fè? Kisa Lavalas fè? Kisa nèg yo fè? Kisa rès vakabon yo yo fè? Jodi a la Moïse Jean Charles, m sonje yon lè m chita nan palè nasyonal, nan yon rankont pou lapè, m al kote Jovenel, Jovenel di m majeste, li fè yon gwo erè nan vi l. M di ki erè w fè? Li di m, Moïse Jean Charles te di l, fòk li gen lajan, li pral moute yon selil pou l di Jovenel pa bon. Avèk selil sa, tout moun ki konnen w pa bon pa pral mande w. Kounye a se menm fòmil di Jovenel pa bon sa k mete Jovenel anba tè jounen jodi a kote l ye. Paske lè Jovenel fin mouri se lè sa yo wè tout sa Jovenel te konn ap fè e ki te bon. Jodi a aprè Jovenel kiyès moun ki fè wè sa wè Jovenel t ap fè yo? Mwen menm Jovenel pa t zanmi m. M pa gon goud Jovenel ki janm konn antre nan men m. M pa gon goud ankenn nèg nan ankenn gouvènman la ki konn antre nan men majeste. E majeste onèt. Pa gen kenn vakabon, ankenn sanzave, ankenn kriminèl asasen ki ka lonmen non m ki di men sa yo te konn bay majeste. Manti. Pa gen bagay konsa. Se pou Ayiti n ap batay. Se pou Ayiti n ap batay. Jodi a la, senatè Guy Philippe, li rele, li la pou l batay. Menm jan majeste kanpe, l ap goumen. Men n ap goumen, se pou Ayiti n ap goumen. Jodi a la, depi w pa wè senatè a, majeste la. Paske mwen menm mwen la, m ap foule beton an jiskaske nou jwenn bout nèg yo, jiskaske nèg yo kite bay. E senatè Guy Philippe li menm, tout moun konnen, se yon estratèj, se yon nèg ki kwè nan zam li. Tout moun konnen misye se yon nèg ki kwè nan zam. Tout moun konnen misye pa gen lòt bagay, se kout bal li konn fè. Enben, kout bal gen pou fèt, si se kout bal yo mande Guy Philippe vin fè avè yo, tonnè boule m Guy Philippe ap fè avè yo. Men Guy Philippe pa yon nèg ki lach. Tout moun konnen Guy Philippe se bagay zam li lan afè. Tout moun konnen Guy Philippe se ak kout bal li lan afè. Jodi a nou di nèg yo, si se kout bal yo bezwen, y ap ret tann kout bal, paske y ap pran kout bal nan mouda yo. Paske mwen menm se pa mwen k di l, Guy Philippe toujou di afè l a bouch li, depi yo bezwen kout bal, l ap ba yo l. Kidonk, senatè la deja prè la, menm si se kout bal ki pou pran pou l ap pran tèt pa Peyi Dayiti se kout bal ki pou sove l. Pa gen lòt bagay ki pou sove peyi Dayiti ke kout bal. Pa gen lòt bagay ki pou sove Ayiti ke yon revolisyon. Ou rete kwè Guy Philippe ka pran tèt palè a? Guy Philippe, nou pap di Guy Philippe pap ka pran tèt palè a, paske se yon sèl bagay ki enposib sou latè, se pou moun met zèl nan do pou al nan syèl. Paske nan tout fòmil ou konnen ki genyen pou fèt, pou pran pouvwa, nou menm nou nan tout. Depi se yon fòmil ke pou nou pran pouvwa, nou nan tout fòmil yo pou nou pran pouvwa. Sof ke, se yon sèl bagay nou konnen nou pap ka fè l, li rele koudeta. Poukisa? Paske pou gen koudeta fòk gen lame. Nou konnen sa k la. Vwala, e banm pran, banm eseye pran majistra komin Dèlma a, avan m antre nan lòt dosye yo, banm pran majistra komin Dèlma a ki se Wilson Jeudi, eben, ki ap kriye la li menm, misye vrèman tris pa rapò avèk sa k pase Dèlma a. Meri Dèlma a pral kraze tout kay ki konstwi sou twotwa nan komin nan. Atansyon, ou menm k ap viv nan Dèlma, Ebyen, majistra komin Dèlma a deside pou kraze tout kay ki sou twotwa. Atansyon, atansyon, ou menm ki gen kay, ou pa fè kay la byen, kay ki sou twotwa, ebyen, yo pral kraze tout nèt. Ebyen, majistra a voye mesaj enpòtan pou nou. E sa ki koz, avan m pran lòt enfòmasyon ki enpòtan la, m ap oblije pase deklarasyon majistra a pou pa di w pa t konnen. Ebyen, bon, gon bagay, Lè nou fin kraze kay yo, ki plan nou genyen pou nou ede moun sa yo? Pa gen pwoblèm, nou pral kraze kay, kisa n ap fè pou yo? Yon peyi kote moun pa konn sa pou yo fè, moun pa ka manje, pa ka bwè, nou pral kraze kay moun yo. Sa nou pral fè? Hein? Lè nou fin kraze kay yo, ki plan? Kote nou pral met moun sa yo? Hein? M ta renmen majistra reponn kesyon an pandan l pral pale la. Ann tande majistra komin Dèlma k ap pral bay detay konsènan tout kay yo pral kraze ki sou twotwa nan komin Dèlma. Rete branche, n ap tounen. Mwen panse ke li vrèman enpòtan si nou vle fè peyi e nou oblije kòmanse par le commencement. Sètadi ou konnen depi lè mwen antre Dèlma 2007 ki kantite batay ke nou mennen o nivo de komin sa pou nou kreye pou nou rezoud pwoblèm de salubrite, de dezòd. Yo kraze kay ki gen 2 etaj, yo konstwi nan kafou yo, nan tout ang Dèlma. E nou fè anpil travay, sètadi jodi a nou rive nan yon moman, nou vin twouve nou menm enpwisan devan pwoblèm Ayiti pa rapò avèk yon pakèt moun ki soti sa e la, epi n ateri ke Dèlma aksepte akeyi yo. Nou akeyi moun sa yo avèk respè. Nou wè machann anvayi nou toupatou, sètadi bagay nou pa t ap aksepte otrefwa, men nou aksepte l jodi pa rapò avèk sikonstans la, gang ki pran moun yo, ki detwi kay yo, nou aksepte yo. Nou, nan menm akseptasyon sa a, nou gen sèvis meri a ki se yon sèvis, yon sèvis ki rele GIM, nou mete, epi nou genyen ekip moun k ap travay avèk nou. Epi yo abize, malgre paske yo tande m di yo pa fè vyolans sou machann yo, kite machann yo la paske yo pwovizwa, paske tire yo sou pe, osito ke sitiyasyon amelyore. Men, sa pa bay moun dwa tou pou y al konstwi de mezonèt, de bagay, de ti mezon atravè tout twotwa yo. E se sa ke n ap andire, genyen de plent de tout pa ki di nou vwala vwala yo gen mi yo, kloti yo, moun menm lekòl ki nan zòn nan, moun yo mete konstriksyon sou tout twotwa yo. Sètadi li rete pa yon ekip moun ki nan meri, pafwa yo di w se lapolis, bon, kèlkeswa moun nan, se pa sa ki enterese nou, sètadi moun nan fè yon konstriksyon anachik, li yo jwenn yon repons apwopriye, paske nou oblije ekri chèf de lapolis, nou ekri tout moun pou nou di yo n ap fè entèvansyon an paske yo gen moun lakay yo tou ki nan enstitisyon ke nou tout respekte, ki se yon enstitisyon nou kwè ke ki la pou mete lòd. Men moun sa pa ka mete lòd, menm lakay pa mwen menm la pou mete lòd, e m gen moun lakay pa m tou ki enplike nan tout deriv yo. Jodi a la nou te voye yon nòt pou nou te avize yo, pou nou di yo ke nou p ap ka kontinye konsa, paske nou p ap ka detwi komin nan de kou nan men mwen. M di yo n ap pran, n ap pral aji sevèman pou nou eseye, nou mande lapolis konkou, e direksyon jeneral, nou mande enspeksyon jeneral, nou mande DDO, nou mande tout moun nan lapolis la yon konkou pou nou wè si nou kapab rezoud pwoblèm nan pou mete un peu d'ordre au niveau de komin nan. Alò, pandan w di sa tou, gen enfòmasyon ki vin jwenn nou ki fè kwè ke gen anpil, vrèman anpil polisye ki nan kesyon an, nan kesyon konstriksyon anachik sou twotwa yo gen biznis yo. Moun sa yo, ou pa ba yo yon delè, majistra, epi anplwaye meri tou ki nan kesyon an. Yo pa gen yon ti delè nan devan yo? Yo tout gen delè, nou genyen nan Gawougui nou an, nou te gen yon gwoup, lè nou vini yo te di nou fè yon jan pou nou paske desanm nan rive, kite yo fin fè desanm nan e n ap fè entèvansyon an. Mwen menm m di, m pa menm reponn yo menm. M pa di yo ni wi ni non. M di m pa reponn, men m kite desanm nan pase, janvye pase, m panse kounye a lè a va sone. Sètadi la, fò nou mete lòd, sètadi kèlkeswa moun yo, sètadi ke se de dezòd nou pa ka kontinye l, sètadi menm moun lakay pa m nan komin nan meri an, menm moun lapolis, nou la pou nou mete lòd. M pa kwè ke, paske dayè nou fè komin nan li ye a, se pa rapò avèk menm anplwaye sa yo nou konstwi komin nan, epi menm avèk polisye yo tou nou konstwi, menm sa k rive yo, m pa menm kwè ke se polisye nan komisarya Dèlma, paske nou abitye avèk anpil polisye yo konnen ke bagay nou pap janm aksepte, e yo se pa polisye m janm konnen ki konn rantre dezòd tou. Mwen m pase anpil komisè Dèlma, anpil anpil, m pase anpil polisye, m pa janm tande ke nou gen plent sou polisye sa yo, m pa konnen ki jan de polisye yo ye ki fè dezòd sa, m pa konnen non yonn menm, m pa konnen menm malgre m fè plent, m fè plent kont X. Nan enspeksyon jeneral paske m pa konn polisye yo, men m kwè ke m kwè enspeksyon jeneral ap fè ankèt pa l e yo menm tou yo te gentan voye sur les lieux pou yo wè pou yo wè dega yo wè tout bagay sètadi nou panse ke jodi a se yon moman pou nou pase a laksyon sètadi mwen menm m pa renmen ap pale pou m pale je dis et je fais sa se sa se sa se mwa. Majistra, ou pa ka kòmanse tout kote an menm tan. Ki kote nan Dèlma ou gen entansyon kòmanse la? E n ap kòmanse apati de Dèlma 31, nan Gawou Ginou, e nan zòn bò garaj meri a. ki gen yon lekòl, se yon deriv li ye, nou kwè ke n ap kòmanse la pou nou kraze yo, paske se yon bagay yon moman, paske nou ka pral pase an vòl dwazo, gen anpil kote, nou gen nan Lafontan, nou gen anpil kote de ti kay, moun yo fè anpil, anpil dezòd. Sa vle di pote moun yo mete yon seri de ti bagay kòmsi ki vrèman tou, kòmsi ti tòl, kòmsi nou pa ka fè yon peyi sa, sa kreye plis mizè pou nou. Nou deja yo di nou se yon peyi pòv, men pa gon rezon di fèt ke nou pòv pou nou malpwòp. Mwen menm toujou kont sa. Nou andwa pòv, yon moun andwa gon sèl rad chak jou lave l, ou pase l, ou remete l ankò, men ou toujou pwòp. Men yo pap di w sal. Y ap di w entèl gon sèl rad, men yo pap di entèl sal. Sa di sa, se sa pou nou pran pil prekosyon ladan l. Genyen de oditè, majistra, ki sinyale nou, e odela de konstriksyon de fòtin, konstriksyon anachik sa yo ke ou ap mobilize kont yo, gen anpil karkas machin, anpil moun ki pran rès machin oubyen ki fè mekanik sou prèske tout long vwa piblik yo. Èske w ap abòde pwen sa tou, menm si se pa toutswit? Efektivman, nan Dèlma 47 la, mwen te entèveni deja ladan yo, m te mande yo pou yo kite zòn nan. Se yon seri de moun ki soti tout kote Pòtoprens, kounye a yo vle fè Dèlma tounen Channmas, y avèk vye kaka, tout vye machin, vye lòbèy. Sa vle di Dèlma se yon kafou. Jodi a, tout moun nèt anvayi nou. E se la k fè ke yo jwenn yon espas pou yo fè dezòd, e pou sa yo gen pou yo fè. Yo. Men m panse ke n ap entèvni, nou pa gen anpil kote kakas yo, nou pa gen kote pou nou mete. Si menm si nou rale yo tou, men malgre tou nou rale yo toujou bay moun yo yon ti delè, depi yo pa vin pran yo, epi yo ap vin mande nou yo ankò paske yo oblije disparèt paske nou pa gen kote pou nou mete yo. E èske meri an pa egzanp li fè yon resansman de kantite abri de fòtin ke moun yo fè ki ebèje biznis sa yo? Nou pa menm teni kont, nou jis pase ke avèk zye nou, nou wè yo, sètadi nou di gade, gade, gade. Gen de fwa ou rive, yo fè yo koule dal sou yo nan nwit. Sètadi la mwen menm panse ke li pa nòmal. Sètadi nou genyen yon lòt pwoblèm, se li menm ki mennen nou la jodi a. Nou te gen nou gon pwoblèm, yon fenomèn moun rantre nan vòlè tè moun yo. Lè y al pran tè ki pa pou yo, yo jwenn mwayen, yo gentan toujou twouve yo pou yo mete yo an posesyon diran lanwi, yo fè tout bagay, yo koupe al nan nwit, yo fè tout yon seri de bagay. Tout sa yo ankò, ou jwenn menm moun lakay mwen ladan yo. Pafwa, gen de fwa lè w pale yo di yo nou pa konprann, lè w revoke yo epi yo toujou panse ke se pa vle ou vin pa vle wè yo. Men m panse ke Wendel, gon jan nou kapab fè yon peyi. Sètadi se yonn nan bagay ki fè ke jodi a nou rive nan fenomèn gang sa. Li pa bon pou nou rantre sou yon teren, teren an pa pou li, avèk zam nan men li, epi pou l rive gen zam wè pou wè nèg avèk tout nan men yo, epi y ap fè, y ap fè, y ap fè deriv, epi y ap pran bagay moun nan, epi avèk tout otorite yo, pou yo tande yo ri, yo di yo gen papye nan men yo, y al nan jijman. Lè yo rive nan jijman, ou tande jijman, yo genyen jijman. Ou pa konn a ki papye yo genyen. Yon papye jijman nan men, se pa gen papye tè non, yo gen yon jijman nan men yo, men se pa papye tè. Epi yo vin pran bagay moun nan, pafwa w tande jijman egzekite. Lè m pase nan komin nan, m tande jijman egzekite, m mande yo, ki jijman egzekite? Lè w gade se kay yon moun, yo mete moun nan deyò, yo di jijman egzekite nan kay la. Sa di mwen, m panse ke sa, si nou vle fè yon leta, fò nou kòmanse pou nou mete lòd ladan l. Toutotan ke depi alabaz, menm lè polisye a gade l wè yon seri de bagay, gen de bagay se pa bagay a meri li. Lalwa deja defini kisa yon moun dwe fè, kisa w pa dwe fè. Sètadi menm nan fòmasyon lekòl polisyè la, yo montre yon seri de bagay, de senp kontravansyon de polis, polisye a dwe konnen. Sètadi moun nan gen yon bagay li neglije l, yo di w ke deplase la, se pa plas ou. Ou chita sou twotwa, deplase. Se pou sa l fèt nan tout peyi. Sètadi lapolis pou ki mete lòd dabò, depi l wè bagay la pou l di moun nan, bon depi moun nan polisye a di sa on fwa, de fwa, l p ap tounen ankò. M panse se la pou nou rive. Wi, majistra, m gen yon ti pwen rapid m ta renmen ou reyaji sou li pou mwen. Èske pèsonèl vwari yo, ki kote nou, kòman nou trete kesyon fatra a? Paske mwen m gen yon bagay pèsonèlman ke m te konstate nan Dèlma 40 B. 2 anplwaye oubyen 2 moun avèk mayo lameri sou yo e avèk kamyon kanpe pi wo epi yo pran 2 bourèt fatra y ap lage anba nan ravin nan 40 B a. Kòman nou jere kesyon fatra a nan meri a? Bon sa m vrèman m stipefè pou m tande yon deriv konsa ke moun meri ap pran bagay lage anba. Wi. Ap 2 bouwèt fatra, 2 bouwèt fatra pral lage pa anba. Mwen pa okouran paske nou gen anpil machin ki nan lari tout tan k ap travay, se a di se dè milyon de goud de gaz, de karbiran, de materyèl, bagay mwen menm m konnen nou genyen chak mwa pou n ap depanse. pou fatra nan komin sa. Nou fè tout efò nou, sètadi mwen m byen kontan ou atire atansyon m sou sa, men m pa t menm konnen. Pafwa nou konn leve fatra yo, e mesye a bourèt yo, yo ba yo yon kote pou yo jete fatra pou kamyon vin pran, paske konn kamyon ap pase, nou konn fè kamyon an mache, mesye bourèt yo depoze fatra nan yon pwen X epi nou pase pran. Men jete nan rak, bagay mwen menm tout jounen m ap goumen pou li, pou se moun meri k ap fè l, sa vre, se pa yon sanksyon de revokasyon sèlman gen la. Majistra. M kontan w atire atansyon m de sa. M ap responsab vwari a, m kwè ke jodi a menm m ap kominike avèk yo paske yè m te gen yon ti antretyen avèk yo paske te gen yon ti pwoblèm efektivman nou gen anpil ti moto ke nou genyen, nou mete nan lari a tou ki ap pran fatra kay moun pou yo pote yo ba kamyon. Men ou konnen anplwaye yo, ou konnen gen de anplwaye vwari ki konn mande moun yo kòb pou yo pran fatra yo, yo fè yo peye? Pa bezwen di m w ap jwenn sa, se sa Mexico. Moun sa yo tou, se youn nan pwoblèm ke nou genyen Wendel. Yo pa pote plent. Sa di moun nan la pou ba sèvis, ou vin mande yo mande w kòb, ou pa ba yo epi yo kite fatra, yo gon nimewo, fè rapò. Eseye wè si nou ka jwenn non anplwayè paske les employés sont nombreux, wè si jwenn non ni, epi pou yo fè rapò pou yo wè si ke l ap tounen nan sèvis la, paske n ap voye l ale. Paske se yon pakèt dezòd ki genyen konsa. Sa di nou gon bagay ki rele, nou genyen moun k ap konstwi yo. Men yon.